Salitasyon a tout moun, kòman nou ye? M espere ke tout pèp la yon ti kal soulaje, moun sitou pou kèk ki an pwovens. Bon, m pa gen kouraj kòmsi pou m ta di nou m espere ke nou anfòm, paske m konnen mwen pa ka pale de popilasyon ayisyèn nan anfòm kounye a. Jodi a, mwen vin pale nou de gwo richès peyi Dayiti genyen, ke pèsòn moun pa pale de yo, pèsòn moun pa chita sou sa. Sa li enpòtan pou nou vin konnen, aprann konnen sa, etanke jèn anndan peyi Dayiti, nou sipoze aprann renmen tèt nou. Kwè dan la konesans, chèche konesans, se sa ki enpòtan, se sa ki esansyèl, lòske nou ap chèche konesans, sa ede nou renmen tèt nou. Paske lè w ankadre tèt ou, renmen tèt ou, lòt moun ap renmen w tou. Paske w pral konnen sa w ye a. Depi w pa konnen sa w ye, w ap difisil pou w ankadre tèt ou. Nou vin pale de 60 rivyè ki kapab, ke nou genyen nan peyi Dayiti, ki kapab alimante pwodiksyon nasyonal lan, ki kapab pèmèt ke nou avanse sur le plan pwodiksyon nasyonal, nou t ap gen mwens mizè anndan peyi a. E nòmalman, jodi a, m ap pran kèk gwo rivyè, pa egzanp, si m ta pale de Boukan Kare, sou Karis, e Lapwèta Kildisid, se son de rivyè kòmsi m kapab di ke nou genyen nan peyi Dayiti ki kapab ede nou, Grand Rivière du Nord, tande byen sa m ap di nou wi, epi ki kapab, ke nou genyen, ki kapab sipòte pwodiksyon an. Nou genyen rivyè Lenbe. Nou genyen rivyè, nou genyen 3 rivyè. Nou genyen flèv Latibonit ki gen dlo. Bon, nou ka di kòmsi Latibonit yon ti jan ankadre, sitou o nivo de diri, yo, bon, m kapab di kòm li yon ti kal plat, pwodiktè yo, yo plis avanse Latibonit. Mwen gen Lavale Jakmèl, Marido, Peredo, Vil dè Kay, zòn sa yo gen dlo. Mwen vle pale de Grand Rivyè, Rivyè Grandans. 3 rivyè, Boukan Kare, mwen gen Lachapèl, sou Mibalè. Èske Leta ayisyen, kòman nou konnen dlo sa yo k ap pase pral gaspiye, yo ta kapab grandi, ede peyi Dayiti avanse sou pwodiksyon nasyonal la? M ap di nou sa byen. Pa ka gen agrikilti nan peyi Dayiti san kouran. Sa se premye bagay kòmsi m bezwen touche avèk nou. Pa gen yon prezidan ki monte nan peyi Dayiti ki pa tou. Depi yon prezidan monte nan peyi Dayiti, li pa touche dosye kouran, se pa yon prezidan ki wè devlopman vre. Alò m pa vle antisipe twòp, gen anpil bagay m ta vle di, paske e sa k fè m ap mande nou pou n abòne, paske m gen anpil bagay m pral trete anndan chanèl sa a, pou jèn nou, jenès la kapab gen plis konesans sou sa kòmsi k ap pase anndan peyi Dayiti. Kouran anndan yon peyi se sa ki pèmèt nou kapab pwodui. Bon, si pa gen kouran, pa gen anyen kòmsi ou ka fè ditou. O nivo de konstriksyon, ou pa ka travay. E o nivo enfòmatik, ou pa ka fè anyen ditou. So, elèv lekòl nou yo p ap ka avanse, etidyan nou yo p ap ka etidye. Sa se yon bagay nou sipoze konnen anndan peyi a. Se youn nan rezon k fè mesye prezidan Jovenel Moïse t ap goumen pou l etabli kouran anndan peyi a. Men gen yon grenn bagay mwen pral di nou, popilasyon ayisyèn nan nou bezwen konnen. Kolaborasyon kouran an, sant elektrik lan, prezidan peyi an kapab etabli l, men pou kouran mache, pou gen kouran 24 sou 24, fòk nou menm ki konsome kouran, fòk nou aksepte peye kouran. Paske si m pral di, nou konnen ki kantite gaz ki ka boule pou nan yon motè, nan motè sèlman k ap bay kouran anndan yon peyi 24 sou 24. Si w pral lage sa sou kont gouvèman sèlman, se Leta kòmsi sèlman ki pral peye l, n ap kraze kès Leta. Nou p ap janm gen mwayen nan kès Leta. Sa pou Leta ta sipoze fè, l p ap ka fè l. So kounye a la, se ke m p ap vin kòmsi pou m di se Leta sèlman, Leta sèlman. Popilasyon ayisyèn nan, nou gen yon bagay lakay nou kote ke nou di èske se gouvènman k pou fè tout bagay. Gen bagay nou sipoze fè, gen bagay Leta sipoze fè. Pa egzanp, ou sipoze gen kontè, ke nenpòt prezidan k pral di w konsa, non m ap ban nou kouran 24 sou 24. San kontè, kouran p ap ka mache. So, tout moun sipoze gen kontè anndan peyi a pou kouran mache. Fò n di bagay la jan l ye. Nou bezwen se de lidè politik ki kapab di moun yo depi a la baz kisa l ye, lè w rive pi devan pou pa fè yon lòt bagay. Ou sipoze konnen kisa w pral fè a dabò. E sa k fè mwen menm depi m piti, mwen te kwè nan politik, mwen kwè, ebyen lè m kwè nan li, mwen sipoze analize l byen pou m konnen. Paske lòske w bay pèp manti, ou krache sou drapo. Depi w te bay manti, ou pèdi konfyans lan, ou p ap janm jwenn konfyans sa ankò. So m pa ka pwomèt popilasyon ayisyèn nan ke m pral mete kouran 24 sou 24 si yo pa peye kouran. But si m pral si m pral si m pral kòmanse rantre nan sistèm sa, la m pral kòmanse kraze ekonomi an, jan m te di l toutalè. Pou dlo monte nan mòn yo, fòk gen kouran. Paske se, wi, pwodiktè a ka achte yon seri de toub, toub, kòmsi yon seri de PVC, jan yo di an Ayiti, pou yo kapab fè distribisyon dlo a, e gen yon seri de, gen yon seri de tèt, tèt ki vire dlo a tou won, ki kapab pibliye tankou se yon lapli, pou yo fè sistèm lan nan mòn yo, pou mòn yo pwodui, fòk gen kouran anndan peyi a pou sa fèt. Si pa gen kouran, li p ap kapab. Paske fòk yo gen yon bonm, yon bonmba, yon, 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 m pa konnen kòman, si se yon, yon bonmba, m pa konnen kòman di sa, si se bonmba menm yo di an kreyòl, m pa konnen, ki kapab rale dlo a, e pa yon dèlko. Se yon, se yon, se yon bonmba kapab konekte nan kouran ki kapab al, ali voye dlo al alimante pwodui yo, chou, tomat, kawòt nou ka fè anndan peyi a, ki kapab rann nou gen manje pou n fonksyone. So, tout richès sa yo, rivyè sa yo nou gen anndan peyi a. Jovenel Moïse te sitèlman kwè, renmen, te sitèlman vle pou li avanse avèk pwodiksyon nasyonal. Ou konn sa l fè? Li vini avèk, li oblije achte yon seri de pano solè pou kapab rale dlo a. Ban m di nou sa, Jovenel Moïse te gen anpil volonte. Fò m di nou sa, misye te gen anpil volonte. Misye te gen anpil volonte pou l te chanje peyi Dayiti a. La sèl choz, misye te yon ti kras manke karaktè kòm lidè nan yon seri de bagay. Paske yon prezidan ou pa ka travay sou yon sèl pwen sèlman. Men Jovenel Moïse te wè devlopman nan, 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 te wè devlopman. Bon, m pa mete misye te manke karaktè non, misye, misye te manke matirite. Mete l konsa pito. Pou m plis ranje sa m vle di. Misye te manke, misye te manke pwa. Te, li te manke strik nan, nan, nan yon seri de bagay. Paske, lòske w prezidan, le président du pays, il faut avoir des caractères formels, des décisions très strictes. Ou konnen ki sa k touye m? Sa ki plis tèrib, se lòske m wè popilasyon ayisyèn nan ap rantre, lòske m wè popilasyon ayisyèn lan ap rantre, Te amo. Gracias. Buenas noches, mi amor. Se lòske m wè popilasyon ayisyèn lan ap rantre Repiblik Dominikèn, ap mouri nan fil, pou yo kapab vin achte kawòt, mayi, pwa, jan de bagay sa yo y ap vin achte. Mezanmi, ban m di nou bagay. Kote lajan peyi Dayiti menm? Ann fè analiz. Nou pa gen wout. Nou pa gen lekòl. Nou pa gen lopital. Nou pa gen plas piblik. Nou pa gen, nou pa gen lekòl politeknik. Leta pa gen bagay sa yo. Kisa Leta fè an Ayiti? Nou pa ka tra, pa gen pwodiksyon nasyonal. Kisa kòmsi nou fè etanke chèf anndan yon peyi? Waw! Dèfwa m rete kòmsi m santi fòs mwen fini konplètman. Mezanmi peyi Dayiti pral konnen yon pral konnen move moman si tout fwa ke nou pa chanje fizi depòl. Si nou pa chwazi panse bagay yo yon lòt fason sitou lidè nou yo. Ou konnen mwen al fè yon reyinyon Wanament, pandan m al fè reyinyon Wanament, pandan m al fè reyinyon Wanament, mwen di waw. Lè m ap rantre yon lendi maten, m ap rantre an Repiblik Dominikèn, te gen yon delegasyon ansanm avèk mwen, pou nou rive, pou nou al tcheke, pou nou rantre. Ou panse m ka rantre? M pa ka rantre. Moun! Gen plis ke 5000 moun nan fil pou antre, sak a bourèt, sak a kamyon, pou yo vin achte bannann, pwa, bagay sa yo. M di waw! M di moun yo, èske pa gen yon fil pou touris? O, bagay, moun yo di ay bagay konsa. Men sèlman nou te gen, nou se yon delegasyon, yo deja wè se yon gwoup lidè, se yon gwoup, se yon gwoup lidè, e mwen, nou te yon gwoup de 5, nou soti nan yon reyinyon, se yon delegasyon, e lè m parèt devan pòt la, yo bloke, yo bay, lè yo ba yon gwoup moun pase gen plis ke 500 ki ale, yo pete kouri. Epi lè polisye yo bare, epi si w fè yon ti fòs, baton nan kò w. Kounye a lè m parèt devan pòt la, m di polisye yo, yo di, yo di, chèf la kòman w ye? M di m anfòm, m di, m di ban m di nou, yo di konsa, w ap rantre bagay sa yo, men yo yon ti kal asousta paske, yo yon ti kal sote, paske nan jan nèg yo ap bat moun yo, lè m parèt, yo pa konnen kiyès mwen ye, yo wè yon delegasyon parèt, tout nèg a kostim, bagay sa yo, yo di men sa k genyen? M di mesye ban m di nou bagay. Pou ki rezon pou n ap bat moun yo nan nivo sa a? Mesye, nou sa kon baton. N ap vide baton sou yo kòmsi se moun ki pa gen san. Enposib. Vous êtes là pour protéger cette population, se pa pou, se pa pou tòtire popilasyon an, se pa pou sa. C'est impossible. Ça c'est incroyable. Sa m sot wè la a, li pa akseptab. Sitiyasyon peyi Dayiti, sitiyasyon pèp ayisyen vrèman grav. M ap mande pou jenès la, an nou mete men ansanm pou n wè si n ka sove peyi Dayiti nan sa l ye. Ann chèche yon prezidan ki gen enterè l, yon jèn ki gen enterè pou peyi Dayiti. An nou chèche moun ki wè nasyon an, ki konnen sa l ap fè a. Nou konnen gen zòn nan peyi Dayiti, gen prezidan ki pa konnen. Ou pa ka al pran pouvwa nan yon peyi pou w konnen Pòtoprens sèlman. Ou sipoze konnen sous ekonomi anndan peyi a depi oparavan. Ou sipoze konnen kisa w pral fè a. Pase bon, fò, ann serye. Oparavan, peyi Dayiti te avanse plis ke Repiblik Dominikèn nan anpil bagay. Men kounye a la, Dominiken pase plis ke 60 pousan de pli. Mèsi anpil, m panse ke n ap al rete pou yon pwochèn videyo kote ke nou gen pou mwen gen pou m pale de lòt bagay. M panse ke nou ap rete branche, pataje, kòmante, pa ekri m sou WhatsApp, men ekri m nan kòmantè. Ekri nan kòmantè pito, abòne, mezanmi an nou ankouraje m fè sa m ap fè a pou m pa santi m pèdi fòs. Chak fwa m wè m gen yon grenn abòne anplis, mwen santi kòmsi gen moun ki apresye sa m ap fè a. Se pa kantite, se kalite, mwen deja konnen tout moun ki akonpanye m se son de moun ki kapab e ki vle kòmsi m avanse. Videyo m gen pou m vini ansanm avè l e trè byento se kisa m vle, m pral vin pale de sa k ap kraze peyi Dayiti, ki pi gwo bagay ke nou genyen k ap kraze peyi a, k ap kraze imaj nou. Se de sa m pral pale epi ki prevansyon nou kapab fè. sou dosye sa a. M panse ke sa bon pou jenès la. Mèsi anpil, se t on plezi, se zanmi nou John Marc Louissaint ki t ap pale. Rete la pou yon pwochèn videyo. Mèsi, ke Bondye beni nou tout.